Pou kòmanse, nou ap pale de Melchie Dumornay, nou tout konnen l, se yon ayisyèn ki ap fè bonè peyi an. Melchie ki pa t jwe match ale Lig dè Chanpyon, demi final Lig dè Chanpyon pou ekip Lyon an kont ekip Arsenal la. Match sa li menm Lyon te pèdi 2 gòl a 1. E nan match retou lan, Melchie ki te retounen e ki te pèmèt ekip Lyon an jwenn kalifikasyon l. Sou 3 gòl ekip Lyon an fè, Melchie te kontribye sou tou le 3. Premye gòl la, penalti ke yo te fè sou li. Dezyèm gòl la, se li ki ta pral pèmèt Lyon jwenn kònè a e ki ta pral choute pou ekip Lyon an te fè dezyèm gòl la. Twazyèm gòl la avèk yon sipèb pas de Melchie Dael Dumornay, ekip Lyon an ta pral kalifye pou final Lig dè Chanpyon. Pa bliye, Lyon li menm ki deja ranpòte konpetisyon sa 8 fwa deja, se ekip ki pli titre nan zafè Lig dè Chanpyon feminin e yo te dènye fwa ke Lyon te jwe yon final Lig dè Chanpyon se te an 2024 ke yo te pèdi devan ekip Barcelone nan. 2020, 2022, yo te chanpyon sou ekip Katalàn nan. Ebyen 2026, Lyon pral jwe avèk ekip Barcelone nan ankò. Barcelone ki rete sou 6 final konsekitiv, yo menm ki genyen Lig dè Chanpyon sa 3 fwa deja. Pa bliye se 24èm edisyon Lig dè Chanpyon feminin ki te kòmanse an 2002. Depi edisyon, depi Lig dè Chanpyon li menm li kòmanse, ekip Lyon an ki chanpyon 8 fwa deja. Dezyèm ekip ki ranpòte plis tit, se ekip Eintracht Francfort nan peyi Lalmay ki ranpòte 4 tit. Barcelone avèk dominasyon katalàn yo, yo ranpòte konpetisyon sa e 3 fwa deja. Men yo sou 6 final, sa pral fè yo 6 final. Nan 5 final ke yo jwe deja, yo genyen 3 e yo pèdi 2 ladann. Melchie li menm ki te pami meyè jwez ekip Lyon te gen nan match foutbòl lan, ki te tounen sou blesi e li menm ki te pèmèt ekip Lyon an te kalifye pou final Lig dè Chanpyon. Depi nan stad la, anpil fanatik Lyon te gentan ap ovasyone Melchie e y ap skande non Melchie pou y ap di Melchie Dumornay Balon dò k ap fè fyète nou antanke Ayisyen e Melchie Dumornay k ap fè fyète tout yon peyi, tout yon pèp e deja anpil moun gentan ap fè tole Melchie de li menm ki pati pou l kapab pran balon dò la malgre gen anpil bagay ki pa jwe an favè Melchie avèk anpil blesi ke li te genyen pandan sezon an. Melchie nou konnen ki blese anpil pandan sezon an ki pèmèt Melchie nan kesyon gòl ak pas desiziv ki pa pami meyè yo. Pa bliye nan Lig dè Chanpyon li gen sèlman 5 gòl epi nan chanpyona Melchie sèlman fè 8 gòl pou ekip Lyon an. Men sa pa rete la paske Melchie.